Si vous avez plus de questions par rapport à ça, mande Wendy, pa mande mwen menm, paske se pa mwen. Komoyit, e ou l ye? Nèg Leyogàn pa konn zanmi fanm. Si nou vle poze kesyon, si nou vle whatever, moi je veux pas que ce soit moi qui est en train d'adresser. D'ailleurs, m pa menm sipoze adrese anyen. Donk, si nou gen kesyon oubyen detay, mande detay ke nou vle mande Wendy. So, c'est pas moi. Yeah, Wendy pa pale, se pou sa ke mwen menm vin pale, paske fò m te fè li, men si nou bezwen moun ki pou esplike nou, whatever.